Nou ye. Nan videyo sa a, m pral montre w kòman pou w redwi rejis sosyal ou. Men avan m montre w kòman pou w redwi pa w lan, la grande question, èske mwen menm mwen fè l deja? Èske m redwi pa m nan deja? Ebyen, ban m antre sou kont mwen an, m pral montre w èske pa m nan li menm li a 40 pousan. Ann gade. M ap antre sou Google. M ap ekri Registro Social de Hogares sa. Registro Social de Hogares, konsa. M ap klike sou premyè opsyon an. M ap vini la kote ki di Ir a mi registro. M ap klike la pou m kapab voye banè lan ale. M ap vini la adwat lan la kote ki di Clave Única. Ok. La m ap mete RUT mwen. M ap retire sa, epi m ap mete pa m nan. Ok. La m ap antre l. Konsa. RUT e Clave Única. Ok, la nou deja antre. Si n gade la, ban m fè yon ti monte sa pou n kapab wè. Epi ban m desann. La n ap gade, sa se Evans Paul, se sa? Ok. Donk, si nou gade la, n ap wè mwen a 40 pousan. Èske nou wè l? Ok, kounye la m pral montre w kòman ou kapab desann pa w la. Rete gade. Kòman nou ye? Non m se Evens Paul e nou konnen l deja. Donk nan videyo sa a, mwen pral montre w kòman ou kapab redwi rejis sosyal ou. Nou pa bliye, e kenpòt èd gouvènman la ap bay, fòk ou gen rejis sosyal ou a 40 pousan pou w kapab patisipe. Li difisil pou w patisipe pou yon bono si w gen plis ke 40 pousan. Ki vle di 99.9 pousan bono yo, se sou 40 pousan yo baze. Donk, jan m te pibliye l depi yon semèn, kote mwen di gen yon bono, gouvènman an li menm l ap peye pou ogmantasyon kouran, e nou tout konnen l, e nou konnen kouran monte. Donk, pandan mwa sa yo, yo ap peye depi avril ki pase a, yo ap peye mwa me, jen, jiyè, jiska out. Donk, ou menm ki a 40 pousan, ou kapab patisipe pou bono sila. Men, gen anpil moun ki gen rejis sosyal yo ki a plis ke 40 pousan. Gen moun ki a 5, 60, ki a 70 pousan. Donk, nan videyo sa, m pral montre w kòman pou kapab redwi rejis sosyal ou. Gen moun ki pa t ap travay, gen moun ki t ap travay, ki vin p ap travay, rejis sosyal lan toujou rete byen wo. Donk, lè gen yon ti bono, nou pa ka jwenn li. Rete gade videyo sa, e pa bliye si w potko abòne avèk chanèl sa ki rele Migra Express, si w potko abòne avè l, tou pwofite fè sa. E pa bliye, lè w fin gade videyo sa, pa bliye pa ale san w pa kite yon like, l ap pèmèt nou avanse, ok? E kite yon like pou nou, ki ap pèmèt nou avanse avèk chanèl la. E toutotan chanèl la ap avanse, ebyen, se konsa n ap ankouraje m pou m kapab fè plis videyo pou m ede nou. Pataje avèk fanmi, zanmi, pou tout kominote ayisyèn lan kapab jwenn videyo sa. E, ok. E, kisa w ap fè? W ap bezwen yon laptop oubyen yon telefòn. Ou kapab fè l nan telefòn ou, ou kapab fè l nan laptop ou san pwoblèm. Men nan videyo sa a, m pral montre w kòman pou fè l nan yon laptop. W ap vini sou Google. W ap ekri Registro Social de Hogares. Epi w ap klike sou premyè opsyon sa a ki di Registro Social de Hogares, RSH. Sa a. W ap klike sou li konsa. Ok. Lè w klike sou li, donk w ap vini la. Apre sa, w ap klike la pou kapab voye sa ale. Banèl sa, w ap voye l ale la. Kounye la, w ap vini sou kote ki di Clave Única. W ap wè adwat lan la a, la, w ap wè la di Clave Única. W ap klike sou li konsa. Ok, lè w fin klike sou li, kounye la, la w ap vini la w ap mete retour, epi w ap vini la w ap mete clavier única. Apre sa, w ap desann la, kote ki di inglés a, w ap klike sou li konsa. Ok, lè w klike sou li, li deja ouvri. Kounye la, w ap wè moun sa a li menm, ki se Wisder Charles. Yon salitasyon pou ou, mon frè. Donk, w ap wè li avèk 70%. Alò, kounye la, nou bezwen desann pousantaj Wisder Charles. Se kòman nou pral fè sa. E pa bliye, antretan, lè ou pou chanje direksyon, pa egzanp, email ou, donk, w ap vini la, editar. Men se pa nan sa nou prale kounye a. Oubyen pou chanje direksyon an tou, w ap vini la. Ok, m montre w sa toujou, men se pa la nou prale. Pou nou kapab redwi rejis sosyal lan, donk w ap vini la, w ap fè yon ti desann. W ap desann, w ap desann, w ap chèche pati sa kote RUT chef hogar la. Paske nan ka sa, moun sa li menm li pou kont li sou rejis la. Men nan lòt ka yo, n ap kapab jwenn gen moun ki gen 3, 4 moun avèk yo nan rejis sosyal yo. Men moun ki chèf hogar la, sa rele jefe de hogares oubyen jefe de hogar. Donk, w ap jwenn li la. Jefe de hogar. W ap jwenn li toujou an premye pozisyon. Ok. Lè w jwenn li an premye pozisyon, w ap vini la, kote ki di editar. Wè? Editar. Pa bliye, ou p ap vini kote ki di ver, sinon editar. La. Paske, poukisa nou pral edite l, se paske moun sa li menm li a 70%. Ok. Donk, la nou dwe vini kote ki di editar. La. Ok. Nou vini kote ki di editar. W ap vini la, w ap jwenn kote ki di qué información referida a Wisdechal quieres modificar? Yo mande ki enfòmasyon ki refere a Wisdechal ou vle modifye. Sa se kesyon ke yo poze w. Donk, la nou gen edikasyon, sante. Si moun nan se pwoblèm sante, pa bliye, ou kapab vini la, oubyen se pwoblèm edikasyon, ou kapab vini la. Men nan ka sa a, pwoblèm nou se pou nou kapab redwi l, n ap vini nan ocupación e ingresos. Okipasyon, ki vle di travay, djòb moun nan fè a, ki travay li fè, ki okipasyon li, epi e ingreso, lajan k ap antre a, se sa ki rele ingreso. Ok. E mwayen ekonomik, mwayen ekonomik, sa rele ingreso. Donk, ok, donk, n ap vini la, n ap klike sou ocupación e ingresos. Ok. Lè w fin klike la, ou seleksyone sa, w ap vini la kote di continuar. Ok, ou fin klike sou continuar. W ap wè la kote ki di te ayudamos acá, ou fèmen l. Ok, ou fèmen sa. Kounye la, n ap fè yon ti desann. N ap fè yon ti desann. W ap fè yon ti desann la. Ok. W ap desann la. W ap vini, ou pral kòmanse la. W ap wè kote ki di, selecciona y completa la nueva información del módulo Ocupación e Ingresos. Registro social, ocupación. W ap vini la, yo mande tiene trabajo actualmente? Nan ka pa w lan, si w p ap travay, ou pa gen travay, pa bliye, w ap klike sou non, ki vle di la, ou deja di ou pa gen travay. Depi la, ou deja desann rejis sosyal. Dans ce cas, m kapab di wi. Pa egzanp, si w di wi, si w ap travay, ou pa ka bay manti si w ap travay, yo konnen ke w ap travay. Si w ap travay, pa di ou p ap travay. Ok. Si w p ap travay tou, di non, ou p ap travay. Men si w ap travay, di wi. ¿Tienes trabajo actualmente? Sí. Ok. ¿Cuál es su ocupación actual? Yo mande ki okipasyon aktyèl ou genyen. La, ou kapab di, pa egzanp, ou di, mwen se yon patwon oubyen mwen se yon empleador, ki vle di, ou se yon patwon oubyen yon empleador. Empleador la se moun ki bay travay, se pa moun k ap travay ak moun. Ok, empleado se moun k ap travay avèk moun, men lè moun nan li menm, se li menm ki ba w travay, li se yon empleador. Donk, si ou gen moun k ap travay avèk ou, nan ka sa, ou kapab seleksyone sa. Si ou se yon trabajador por cuenta propia, w ap travay ak tèt ou, w ap klike la. Empleado u obrero, ki vle di ou se yon anplwaye. Alò, m pa di yon anplwayè non, anplwaye. W ap klike la. Familia no remunerada, ki vle di yon fanmi ki p ap antre lajan, w ap klike la. Servicio doméstico, nou konnen sa ki servicio doméstico, moun k ap travay pa egzanp kay moun, okipe timoun, tou sa, w ap klike la. Fuerza Armada, bon, nou pa bezwen di sa paske nou pa fè pati Fuerza Armada. Ok. La, ou te ka mande m ki sa k ap pi bon pou ou si ke ou di w ap travay. Sa k ap pi bon pou ou se empleado obrero sa. Egzanp. Sa se egzanp lan m ap bay. Yo di la, ¿qué actividad económica tiene la empresa para la cual trabajas? Ki aktivite empresa ou travay la, ki sa l fè, èske se yon restoran, egzanp, èske se yon bar, èske se yon, non se kenpòt tip de empresa, yo mande ki aktivite yo fè nan empresa kote w ap travay la. Donk, w ap vini la, w ap seleksyone youn nan sa yo. W ap seleksyone aktivite empresa, pa egzanp, gen moun k ap travay nan gaz, dlo, oubyen elektrik, konstriksyon, ok, oubyen agricultura, eskize, agricultura, e se moun k ap travay, pa egzanp, nan jaden, tou sa. Ou kapab vini nan explotación de mina, pa egzanp, moun k ap travay nan mina. E, jan m te di talè a, construcción, transporte, establecimiento, servicios sociales, w ap seleksyone pati pa w la nan empresa. E si w pa konprann tou, pa egzanp, ou ta vle mete sa m ap fè la an kreyòl, e m ap montre w tou kòman ou kapab mete l an kreyòl pou moun ki pa pale espanyòl, ou kapab tou chanje tout sa yo an kreyòl. Donk, konsa tou gen moun ki kapab li sa, men l pa ka konprann ki sa l di. Gen moun ki konprann ki pa li. Pa egzanp, w ap travay konstriksyon, di, bueno, construcción. Sa se egzanp m ap ban nou. Apre sa, ou gen twazyèm kesyon sa, ki di, ¿de qué tipo es su trabajo? Ki tip de travay ke ou fè? E permanente, de temporada, ocasional. Pa egzanp, ou kapab di, si w ap travay pèmanan, pa bliye, si w ap travay pèmanan, donk w ap seleksyone sa. Si w gen kontra defini, egzanp. E, oubyen tou, ou kapab di a prueba. Sa, a prueba se yon moun, pa egzanp, yo mete nan travay, yo just ap fè yon tès avè w pou yo wè si w kapab fè travay lan, epi si w pa kapab tout, yo ap voye w ale. Donk sa depan de ou menm ki sa ki enterese w, ki sa w pral pran e nan ki etap ke w ye, ki jan de travay ke w ap fè. Ok, si w ap travay pou tanporèman, ou kapab di temporada. Sa se yon egzanp ke m ap ban nou. Yo di, tiene contrato de trabajo, èske w gen kontra travay? Tiene contrato de trabajo? La ou kapab di wi oubyen non. Si w gen kontra, w ap di wi. Si w pa gen, w ap di non. E si w gen, w ap di wi. Pa bliye, fòk ou di fòk ou bay verite, paske si w di w p ap travay e w ap travay, yo ap deja konnen w ap travay. Donk, yo gen aksè avèk tout bagay sa yo. Ok. Pa egzanp, nan ka sa mwen di wi, m ap travay. La yo di w, ¿Qué tipo de contrato tiene? Ki tip de kontra ke w genyen? W ap vini la, w ap seleksyone. Si w genyen kontra endefini, w ap seleksyone sa a. Si w genyen a plazo fijo, a plazo fijo an vle di, plazo fijo vle di ou genyen yon dat dekspirasyon, ki vle di kontra a gen yon dat dekspirasyon. Pa egzanp, si yon kontra 6 mwa, si yon kontra 2 mwa, yon kontra 4 mwa, ki vle di li gen yon dat ki l ap ekspire nan men w. Donk, la, w ap seleksyone plazo fijo. E oubyen tou se de aprann li sa, e mwen si nou tout konnen l, se yon bagay w ap aprann, ou kapab seleksyone sa k ap pi bon pou ou. Nan ka sa a, majorite Ayisyen gen kontra fijo, indefinido. Donk, mwen di se yon kontra endefini. Ok. La, sa se yon bèl kesyon. Kesyon sa a, yo mande w konbyen èdtan ou travay pa jou. Ok. La nou gen cuántas horas trabaja a la semana. Eskize, mwen di pa jou, a la semana. Ok. Donk, konbyen jou ou travay, konbyen èdtan ou travay nan semèn nan? Ok. La, nou konnen depi souvan nan semèn nan, Chili travay 45 èdtan. Sa depan de ou menm, konbyen tan ke ou travay nan travay ou a. Ebyen, si ou travay 45 èdtan, tan, lè nòmal la, w ap seleksyone, w ap mete 45. Ok. La nou genyen lòt pati sa anba. Nou genyen kou k pral tiye koukou an. Vrèman, kote ou pral desann, sa yo rele rejis sosyal lan, se nan pati sa. Men, pati anlè a, li vrèman enpòtan. Donk, ok, avan nou kontinye, pa bliye, la yo mande, ¿Cuánto recibe por otro ingreso? Pa bliye la w ap toujou di 0. La w ap toujou mete 0. Lè w fin mete 0, wè, l antre nòmal, wè, li ba ou yon koulè vè, ki vle di li pase nòmal. Pa bliye pati sa a, aprè w fin ranpli premye pati anlè a, donk w ap jwenn sa a kote ki di ¿Cuánto recibe por otro ingreso? Indica monto actual, ejemplo, pensión, alimento, pensión de alimento, arriendo, pa egzanp, ou gen yon kay ke ou lwe, ou gen, w ap touche pansyon alimenticia ki se child support, e donk yo ba ou tout egzanp lan la, si w ap touche youn nan kòb sa yo, kapab di wi. Men, si w pa, si majorite nou menm, nou pa gen anyen n ap touche pou nou wè avèk pati sa, nou kapab mete 0. Ok, kounye la, n ap desann pli ba. La, nou genyen konbyen lajan ou te touche nan mwa jen 2024 la. Si w te touche 50 000 peso, ebyen, w ap ekri 50 000. Se sa ke w te touche, wè. Ou sòti, w ale pli ba, si w te touche 100 000 nan mwa me an, ebyen, pa bliye w ap ekri 100 000. Nan mwa sa a, sa se egzanp lan m ba ou, sa pral depan de ou menm konbyen lajan ke w te touche nan travay ou. Donk, sa w te touche an, w ap kontinye mete l nan tout ti kare sa yo. Pa egzanp, ou gen mwa de me, avril, mas, fevriye, janvye. Ok, men si nou ta pran l la konsa, ann pase la pito, ann di janvye, fevriye, mas, avril, me, jen. Ok? Donk, la, w ap mete montan ke w te touche a pandan 2024 lan. Nou gen pati sa. Pa bliye nan travay ou gen yon bagay yo rele gratifikasyon. Ou kapab ap touche Pri nòmal la, yo kapab peye w 450 000 peso nan travay, men lè yo ba ou gratifikasyon an, li rive a 500 konbyen. Non, ou p ap mete sa yo rele pati gratifikasyon an. Ok, w ap mete pri minimòm nan, pri ou touche nòmal lan, pa mete sa yo rele pati gratifikasyon. Ok, kounye la, yo mande, pa egzanp, an mwa desanm, an mwa desanm 2023, e novanm, oktòb, e septanm, agosto, out, e jiyè, konbyen ke w te touche. Donk, w ap mete montan ke w te touche an la. E si w pa t touche tou, pa bliye nan sa yo, si w menm ou pa t touche, pa bliye mete 0. La a, w ap mete 0. Si w pa t touche nan mwa sa yo, w ap mete 0. Ni nan bò sa a tou, si w pa t touche anyen, nan chak ti kare sa yo, w ap mete 0, pa egzanp, 0, 0, 0, 0. Pou moun ki pa travay yo, pou moun ki pa nan travay, sitou fi yo, gen anpil nan nou menm ki p ap travay, donk pa bliye nan pati sa a, si nou p ap travay, se 0 sèlman n ap mete nan tou lè de bò yo, wè, 0, 0, w ap mete 0, ki vle di, nan mwa sa yo, nou pa touche yon goud, yon santim. Epi la, pa bliye, jan m te sot di la, n ap mete 0. Donk nou wè tout bagay, kòman yo parèt ble, ki vle di, yo fè nou konnen tout bagay oke. Ou menm ki p ap travay tou, la nou gen, pli ba, nou gen fecha, èske ou gen, ou touche pou bagay jubilación mensual? Non, nou pa gen pansyon. Ou pa gen pansyon, donk tout sa yo la se 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, wè, 0, 0. Epi ou vini la, 0, 0, 0, 0. Wè, tout se 0. La, nou fin pati avèk pati 0 an. Kounye la, nou gen pou nou vini la, pou nou klike sou continuar. Pa bliye, sa m ap ban nou la, se sèlman yon egzanp. La di guardar y continuar más tarde, ki vle di, poukisa yo di sere l e kontinye más tarde? Pa egzanp, si ou sere l la, ou kapab, si w klike la, ou kapab sere l epi pli ta ou kontinye travay sou li. Men nan ka sa, nou kapab seleksyone kote ki di continuar, pa egzanp. Poukisa lè m klike la, li di m información, li di m konsa, la información ingresada está correcta, si m di wi, ok, si m di wi, se ke mwen konfime. Donk, la ou kapab otomatikman desann rejis sosyal ou. Men nan ka pa m nan, m ap di modificar, m tounen dèyè, paske sa m mete an, se just yon konparezon ke m fè pou m montre ou kòman pou desann rejis sosyal ou. Donk, ti videyo sa a, m panse l ap ede nou. E si toutfwa videyo sa a li ede w, pa bliye pataje l e kite yon like k ap pèmèt nou avanse. Si w potko abòne, tou fè sa paske sou Migra Express, m ap lage anpil ti videyo pou nou ki pral kapab ede nou. Sitou ou menm ki ta renmen fè komès, ki ta renmen vann pwodui sou mache Chili an, ki se Mercado Libre. Donk, w ap jwenn ti videyo sa yo sou Migra Express. Chanèl pa w la. Pa bliye non m se Evens Paul e n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.